Lavi a maltrete nou wi. Ou konnen lavi a e konsa li ye tout moun. Ah, pito yon moun ki te mouri chak jou, monchè. Bon, ou konnen nèg yo, a men, ou konnen m gon biznis, patnè, biznis la pa vle mache menm. Non, si yon moun wè gon biznis li pa vle mache sèlman nan men Granmèt la sèlman pou bagay. Paske se li menm sèlman ki gen kontwòl tout bagay, se li menm sèlman ki ka fè biznis la rive mache. Monchè, m kwè sa wi menm. Tout sa m fè, tout sa m eseye, patnè. Non, ou pa lapriyè. Biznis la pa janm vle mache. Lapriyè konn tout bagay paske se pa chemen lapriyè pou pase. Kòm m panse, kòm m panse patnè m wi. E nou gon pwovèb ki di doulè gason e doulè gason. Se konsa non. Se sa yo pral di a, nou kapab ede w youn ede lòt. Se kòman ou ka ede m menm? Bon, sèlman nan lapriyè sèlman, pa gen anyen m ka fè pou ou non. Se pa lapriyè sèlman pou ede w, sèlman pou. Bon, m bezwen biznis lan mache. N ap tou kòmanse, sa w panse? Wi, nou ka kòmanse konsa, apre sa, n ap kontinye, m ap toujou kontinye ede nou nan lapriyè pou biznis la fè mache. Pa gen pwoblèm, frè m. E nou kapab fèmen je nou, n ap beni sa. Senyè, nou di w mèsi. Senyè Papa, m pa konn kijan pou m priye w ankò. E ou ki te ban m biznis lan. Sa m fè pou biznis la mache, biznis la pa vle mache, Senyè. Papa, pil sèkèy yo lakay la, moun pa janm mouri ditou depi ane a kòmanse a. E chak ti grenn moun ki mouri e ti tan y al voye. Kounya la mwen m pa konn kisa m pral fè avè yo Seyè. Oh Senyè papa, touye yo douzèn pa douzèn non Seyè. Fè chak è, chak minit, chak segond on douzèn te tonbe non. Konsa m ta vann ti. Yo, e ou k banm kalòt la wi menn. E ou k banm kalòt la. Pandan m ap kriye la, pandan m ap priye la m resevwa 2 kalòt. Ben nou 2 ak la menn pa gen lòt moun la ankò. Si e pa ou k banm kalòt la kiyès ki ban mwen? De je w te fèmen, ou te anlè. E ou k banm kalòt la menn, e ou k banm kalòt la, pa gen lòt moun ki banm kalòt men kiyès ki la ankò? Imajine w, imajine w nou 2 a la. Pa vre? Nou 2 a la, pa gen lòt moun la ankò. Kiyès ki banm kalòt la? Sentespri ka kale m, pa vre? Bon, se ou konn Sentespri ka kale m, ou ta mete m priye menn. Yo, antoulèka m pa apresye sa w fè a non papa. E ou, e ou antre m kanpe la pa vre? M ale baz. E bon ale men. E pa gen non malfektè sa yo konsa yo ye. Efektivman nou rele l pou nou priye ansanm, li vire l ap fè wout li pandan se tan ke se mwen k ba l kalòt. Donk men Bondye wè w tande. Ke ou pa pral vann mwen. E mwen tande.